Bonswa, bonjou avèk tout moun nan lè ke w ap gade videyo a. Non pa nou se Frè Sadrak Jean Baptiste. E si w ap gade videyo sa a sou YouTube oubyen sou Facebook, bay like. Si w ap gade l sou YouTube, w ap wè yon bagay ki make subscribe osinon abòne. Fè sa kounye a pou w kapab fòme kominote pa nou an. Konsa chak videyo nou lage ou kapab jwenn li. E jan ke nou tande la, nou abitye fè jan de videyo sa yo. De videyo konsa chak semèn, konsa l ap ede w grandi, l ap ede m grandi, l ap ede anpil lòt grandi. E tèm nou pote pou jodi a, nou jwenn li se nan Mak 8, vèsè 35 a 36, li di. Epi swiv mwen. Paske, moun ki ta vle sove lavi l va pèdi li. Men moun ki va pèdi lavi l poutèt mwen ak Bòn Nouvèl la, li va sove li. Kisa sa ta sèvi yon moun pou li ta genyen lemonn antye si l pèdi lavi li? E tèm nou pote pou ou se, Pran swen nanm ou. E nanm ou plis enpòtan ke tout bagay ke w ap kapab jwenn. Nanm ou plis enpòtan ke bèl oto, bèl vwati, ke bèl vwayaje plizyè kote, vwayaje tout kote nan mond la. Donk, nanm ou plis enpòtan ke tout. Sa ke pou plis pran swen li, pou plis preokipe de li menm, se nanm ou. Nanm ou, se pa yon bagay ki kapab achte. Se pa yon bagay si ou pèdi l ke w ap jwenn li aprè. Se pa yon bagay ke w ap jwenn yon lòt pou ranplase l. Men nanm ou, chak moun gen yon grenn nanm. Ou gen yon nanm pou sove. Ou gen yon nanm pou di Jezi men sa m te fè avèk nanm mwen. E chak moun gen yon misyon sou tè a, e misyon sa a, nan yon denyè tan, w ap vin rezime l nan yon sèl, e nan yon sèl segonn, nan yon sèl minit pou w rezime misyon m se te fè tèl bagay. E misyon pa w la, kisa w ap fè avèk li? Kisa w ye? Kisa w vle fè? Kisa nanm ou? Kisa w fè avèk nanm ou? Èske w fè l nan bò bòch? Èske ou fè l nan prezans Bondye? Avèk tout karyè ke w genyen, ou kapab fè l sèvi yon lwanj pou Bondye. Ya. Pa kite yon bagay ke w fin etidye yo fè w pèdi nanm ou. Ya. Paske moun ki bay konesans la, li rele Jezi. Moun ki bay lavi a, li rele Jezi. E Jezi li menm, li toujou la nan tout sikonstans pou li delivre w. Si ke w pèdi yon vwati, demen si Dye vle w kapab achte l ankò. Ou kapab achte l nan dezan, twazan ankò, e sof ke ou travay pou sa. Men nanm ou depi w pèdi l, ou pèdi l nèt. Frè m yo, pran swen nanm ou, pa kite okenn bagay fè w pèdi prezans Bondye. Menm lè ou te deja pèdi l, rekipere l ankò. Repran fòs ankò pou w releve. Chak fwa ke w tonbe, tounen releve ankò pou w jwenn gras Bondye. Bondye toujou la pou l padone an tout sikonstans. Bondye toujou la pou l bay lavi. E si se pa t prezans Bondye, si se pa t fòs li ki te kenbe nou, lè konsa nou menm, nou ta gentan peri deja. Bondye toujou la pou l padone ou, pou l toujou ba ou fòs pou releve. Men pafwa, ou menm ou tonbe, ou chwazi rete atè a, koz mank de konfyans ou, koz de mank d'eksperyans ou. E Bondye li menm, li konnen ke se lòm nou ye, nou tonbe a chak segond, nou tonbe tout tan. E sifi ke ou tonbe, ou releve, ou repran fòs. Frè m yo, pran swen nanm ou, pran swen nanm ou. Ou fokis sou pran swen nanm ou. Paske Fen dè tan an li pwòch. Kisa ou fè avèk nanm ou? Kisa ou fè avè l e kisa ou vle fè avè l? Èske lajan kapab achte lavi? Èske vwayaje nan tout peyi kapab achte lavi? Kisa l ka fè pou ou? Kisa l ka fè pou ou? Lajan, richès, bèl fanm? Tout ap pase. Tout ap pase. Konsèy mwen pou ou, se konsève nanm ou. Ap gen yon dènyè jou, mò an Kris yo pral resisite. Nou va tande son twonpèt yo. Mò an Kris yo ap resisite pou premyè kou. Ya, e nou menm lè vivan an n ap resisite apre pou n al rankontre Jezi nan nyaj yo. Kisa k ap pase lè w wè frè ki te bò kote w la anlve ou menm ou ret atè? Kisa k ap pase lè w wè ke ou te konn fè tout lavi w, ou panse ke w t ap byen mennen epi dènyè jou a ou antre nan lanfè? Kisa k ap pase avèk bèl vwati w yo lè w a wè ou mouri ou kite tout? Kisa k ap. pase lè yon maladi pran w pou wè lajan pa ka ba w lavi, se sèl chans pou sove w? Kisa w a fè lè w a wè ou te plen moun dèyè w, lè w mouri ou mouri pou kò w? Kisa w a fè lè w a wè te gen pil moun, fi kou gason, anhan, gran nèg kou pòv, t ap fè lwanj de ou, epi lè w gade ou pèdi nanm ou? Kisa w a fè lè tout moun te panse w te nan prezans Bondye epi w te deyò? Pwòp tèt pa w, se Jezi ki konnen avèk ou menm, Satan konnen w tou. Fè bokou d'atansyon pou w pa pèdi nanm ou. Chèche prezans Bondye. Goumen pou sove nanm ou. Goumen pou rete. Goumen pou genyen Jezi sa. Jezi sa, lè ke w genyen l, ou gen lavi ki pap janm fini an. Lè ke w gen Jezi sa, ou gen yon lavi pou tout tan. E se si ke lè w leve lè maten, ou li Bib, ou priye, sensèman jounen w pa ka pase mal. Jounen w pa ka pase nan tristès. Menm lè ke w ta malad, ou gen espwa nanm ou ap sove. Ala pi bèl bagay! Ala pi bèl bagay ma wè m pou m rive lè pou m mouri, men m ap mouri avèk yon konfyans paske m gen espwa resisite. Pi bèl bagay, se lè ke w nan prezans Jezi. Lè ke wa mouri, apre sa pou w resisite. Pran swen nanm ou. Pa jete l konsa. Nanm ou koute chè. E sa k pi rèd la, ou pa ka ranplase l pa yon lòt. Sa k pi rèd la, yon dènyè lè w ap di pito m te asepte Jezi. Men, li va gentan twò ta. Li va gentan twò ta. E m swete ke pawòl yo touche w. M swete ke ou pran yon lòt dimansyon nan sèvi Bondye. M swete ke ou wè lavi a yon lòt fason. M swete ke lavi w chanje, ke w a yon bit nan mwa preche levanjil. Tout kote ke w pase, w a leve drapo Jezi a pi wo. Tout kote w leve, ou pase, w a leve non Jezi pi wo, e konsa lòt yo va vin jwenn li. Se te frè w Sadrack Jean Baptiste ki te avè w, ki te di w ke Jezi renmen w. Si w tande mesaj sa, pa bouche zòrèy ou, ouvri l. Ouvri l. Ouvri zòrèy ou pou tande pawòl Bondye a. E mèsi. Ke Bondye beni w, ke l fè w gras. Bèlmè Simon an te kouche ak lafyèb. Rive Jezi rive lakay la, yo di l sa. Lè sa a, li pwoche bò madanm lan, li pran men l, li fè l leve. Latou, lafyèb la kite l, epi madanm lan resevwa yo. Aswè apre solèy fin kouche, yo mennen tout moun malad yo ansanm ak tout sa ki te gen move lespri sou yo bay Jezi. Tout moun lavil la te sanble devan pòt kay la.